Nou isit la nan Milo, e kote n ap mache sur les pas de nos ancêtres. Se yon fyète, wè sa m di w la, yon onè. E nou nan palè San Sousi aktyèlman la, nou pral moute nan tèt Sitadèl pou n al bay lame a Kristòf. Ayiti yo pa vle vann nan. Nou nan peyi Christophe la, ki di peyi Desalin, Toussaint Louverture, nou lakay nou, sa se yon onè pou nou, wè sa m di w la, pou n ap mache sou pa zansèt nou yo, sa se te yon obligasyon, yon devwa pou nou te vin la, youn nan pi gran moniman istorik ke mond lan posede. La perle des Antilles. Alaso, sa ki wo zafè a yo. Te ka kontwole a bak, paske alepòk Kristòf peyi a te divize an de. Petyon t ap dirije Pòtoprens, lè w kanpe nan Sitadèl la, Pòtoprens se anwo isi li ye. Kristòf t ap dirije nan nò. Men Kristòf te toujou panse ènmi an ka pase pa anba nan vilaj sa w ap gade la ki se Dondon, wout nasyonal nimewo 3, ki mennen w jiska Pòtoprens. Kristòf te toujou panse ènmi an ka pase pa la pou vin atake, se poutèt. Kòm tout mond lan konnen deja, nou se premye pèp nwa libere, se premye kote tè esklav mete tèt yo ansanm pou yo vin kreye yon nasyon ki pral ba nou la Repiblik Dayiti. Epi, non sèlman nou te fè l pou nou menm, nou pral ede yon pakèt lòt moun ankò libere tèt yo. Nou gen yon gran egzanp tankou la Grande Colombie, si n ap pran le Venezuela, kote yo te vin lakay nou, Simon Bolivar te voye Miranda plizyè fwa lakay nou vin chache minisyon, vin chache sòlda, sa vle di paske nou t ap mache sou moun, nou t ap mache sou blan, e se avèk materyèl sa yo ki toujou la, sa vle di enèji yo toujou la, fòs yo toujou la, nou kapab. Se sa nou reprezante ki ap petèt jwe nan pou against nou, paske yo konnen sa nou ka fè, yo vle devye nou pou nou konnen kiyès nou ye, paske nou soti Lafrik Ginen, an Kongo, nou soti, wè sa m di w lan, nan lòt tribi ankò, e mond lan se pou nou, mond lan se pou nou. E di Ayisyen, wè sa m di w lan, se di yon gason vanyan, se di yon ewo, e se di tou. E se sa k fè m panse, e modi ke yo vle modi nou, anbago etènèl ke yo vle mete sou nou an, kote ke yo te vle trase yon egzanp, whatever moun ki te vle swiv Ayiti, libere tèt yo, se pou freedom ke n ap peye frekansite nou te fè, wè sa m di w lan, an 1804, e gran batay ke nou te kondwi, wè sa m di w lan, an 1803. But, men nou bezwen pran konsyans pou nou rejte biwokrasi oubyen ide ke nou sipoze dirije pa dè blan, nou sipoze dirije pa d'autres nations. Paske moun sa yo pa renmen nou. Moun sa yo pa renmen nou, yo foutu de nou. Plis nou t ap manje mizè, paske nou defye yo. Kòman w ta vle ènmi w lan vle vin ede w? Kòman w ta vle yon moun lan ke w te bat, ke w t ap tiye zansèt yo, koupe tèt yo pou sa yo ta fè nou maltrete, epi pou w ta vin ede nou? Sa vle di nou bezwen pran desten nou an men. Mwen p ap pale anplis. Wè, nou la, se anpil gran enèji. Desalin la, Tousen la. Gen de moun ki vin vizite menm jan avè w, tankou moun nan mande yon pasay, moun nan bezwen yon chans, kòmsi moun nan konn gen pwoblèm nan travay epi moun nan fè yon demand nan espas sa la. Demand mwen se t ap libere Ayiti. Nou bezwen fòs toujou pou nou konsyan, pou nou repran manm nou, wè sa, pou nou, hey, anime nou, epi repran peyi a, paske peyi a e nan men blan li ye kounye a. Li jis kite l konsa, se yon fason lè solèy la leve pou ka ba mach sa la ekleraj. Paske lè solèy la pa leve, la yon ti jan fè nwa anpil. Se pou sa yo te kite la konsa. Yon ekleraj natirèl. Yeah, ekleraj natirèl. E ou ka remake anndan tou gen yon è kondisyon. Christophe li menm li te rele Presnoel Roi David. Se li menm ki te konn fè poud pou yo te kapab tire kano sa yo. Men kote te konn fè poud pou y tire kano yo, yo te pase lòd, yo te di pigay fimen anndan depo lapoudriyè a. Men nan Sitadèl la se yon kote ki gen renmen gen lapli trè souvan. Le 23 out 1818 gen yon lapli ki t ap tonbe. Misye santi l frèt anndan depo lapoudriyè a, li pran yon sigarèt l ap fimen. Epi menm moman an gon kout loraj ki fèt, misye sezi, siga a sot nan men l li tonbe epi depo lapoudriyè a tou eksploze. Dife sa te fè 4 jou anndan depo lapoudriyè a. Aprè 4 jou, lè yo rantre, kisa yo jwenn ki pa t fin boule nèt? Se te yon zo men, yon zo pye epi yo antere l nan tonbo sa. Se bofrè Christophe ki antere la. Li rele Presnoel Croix David. Men nòmalman gen moun lè yo vin vizite la, tankou ou ka ap esplike yo lè yo vini an gwoup, yon pati ap fè foto, yon pati ap tande, yo konn panse se Christophe ki antere nan tonbo sa. Nòmalman Christophe li menm li antere nan Sitadèl la. Men se an sekrètman. Pa gen moun ki konnen ki kote yo antere Christophe. Paske apre Christophe te fin mouri le 8 oktòb 1820, madanm nan te gen 10 sòlda, 10 ofisye, yo te monte ansanm avèk kò a, yo antere la an sekrètman. Pa gen moun ki konnen kote yo te ye. Paske lè Christophe te fenk rive ann Ayiti, Christophe te rive a laj de 12 an. Men lè Christophe te rive ann Ayiti, kisa li te konn fè? Se te fè pen nan yon boulanjri ki te o Kap Ayisyen ki te rele la famille Labourotte. Se sa k fè Christophe gen larekonesans pou boulanjri. Chak kote w pase nan Sitadèl la, li fè yon fou pou ka manje pen. Paske alepòk tou moun yo pa t konn travay pou lajan. Tankou se ba w tchentchen, Twoke. Yeah, avèk pen epi dlo. Epi gen yon prizon tou anndan Sitadèl la ki rele Oubliyèt. Depi w pa vle travay, y ap mete w anndan oubliyèt. Y ap bliye w, yo p ap ba w ni manje ni bwè jiskaske w mouri. Sa se non madanm Christophe, Batri Marie Louise. Batri a li menm, kisa batri a sinifi? Se apatman. Paske ou konnen Sitadèl la se yon fò li ye, si se yon mezon abitab li te ye, ou ta pral make apatman Marie Louise. Men batri a sinifi apatman. Men se pa la madanm Christophe te abite non. Yo te abite anba nan Palè San Sousi. Paske Palè San Sousi yo te konstri l kòm rezidans prive. Se ladan l yo te abite. Men Sitadèl la, si toutfwa ta gon envazyon, palè a ta rive kraze, se la madanm Christophe t ap vini nan tout espas sa la, se te pou li. Epi se Okap Ayisyen w ap gade anba a la tou. Vil Okap la anba. Bwa sa li menm li rele Anjelik, li te soti Giyàn Fransèz. Se kano sa ki te la pou te fè defans pou lòt fò a w ap gade anba a, ki te la pou te fè defans pou lòt fò a anba. Men yo pa t gentan itilize l paske franse yo pa t gentan vini. Yo pa t retounen. Pou le retour possible des Français. Nou pral oblije. Paske yo konnen si yo te yo retounen nou t ap flanbe bouda yo tou. Wi, nou t ap flanbe nou ankò. Nou oblije tounen menm kote a paske espas anlè a la bare ni anba la tou. Pase nou pral yon lòt kote. Paske ap fè amenajman kote ki kraze yo. Kraze le 7 me 1842, epi an 1990 gen yon achitèk ki rele Albert Magonez ki fè restorasyon sa. Sa pa orijinal. Oh yeah, Albert Magonez se yon gran yon gran figi ayisyen. Yeah. Ou ka leve sa ou pran foto, sa ou avèk li. Ak ki tip de materyèl yo te konn fè yo te konn fè koulèv sa yo? Se avèk fè yo fè yo. Se anba nan palè San Sousi yo te fè yo nan zòn rivyè Asnap. Epi pou te ka monte ansanm avèk yo la, lontan pa te gen sa ki te rele machin, se yon bagay ki te rele kawòs. Epi cheval ap rale l, moun dèyè l ankò ap pouse l. Se sa k fè istwa la tankou gen anviwon pli de 20 mil moun ki mouri pou fè konstriksyon sa. Men tankou gen moun ki di sitadèl la konstwi avèk 100 moun. Sa se pitit istwa. Lè yo pale w sitadèl la gen 100 moun ladan l, men kòman? Se lè moun yo ap travay di, epi syè yo ap tonbe nan mòtye a, yo di se san yo y ap bay pou yo fè sitadèl la. Sa se pati yo te konstwi nan sitadèl la an premye. Yo te konstwi pati sa an fòm de bato. Lè w t ap monte sou wout la, m pa konn si w te wè sa. Yo konstwi l an fòm de bato. Paske lè Kristòf t ap vini ann Ayiti, se abò de yon bato yo te mete l. Paske se yon bato ki t ap fè Kap Fransè, paske lontan Okap Ayisyen pa t rele Kap Ayisyen, li te rele Kap Fransè. Yon bato ki t ap fè Kap Fransè a lil de la Grenad, epi yo te ekzile Kristòf. Pran leson. Tankou fenèt sa, sa se fenèt prizon ki rele oubliyèt. Lè w anndan prizon sa, ou pa ka kanpe, sof ke ou kouche oubyen ou chita paske li ba anpil. Epi yo te mete de sòlda kanpe nan chak gerit sa yo pou siveye prizonye yo anba. Epi anndan la se palè di gouvènè. Se la yo te konn fè tout reyinyon yo gen pou yo fè. Epi tankou ou menm, si w toutfwa ou soti kote w soti, ou antre anndan palè di gouvènè, ou gon bagay pou ki idantifye w, lontan yo te gen. Depi w pa gen bagay pou idantifye w lè w anndan an, yo foute w nan prizon sa. Ou bliye. Enèji a fò. Epi se la yo te konn pran dlo pou yo bwè ankò. Nan ti dlo sa. Yes, te pou. Sa k ap fèt fanmi? Men se la pòt prizon an pase. Epi sa se depo lapoudriyè a. Pete bouda fransè yo. Men depo lapoudriyè a, se la bofrè Christophe te mouri a. Se kay sa ki te eksploze a. Se dife a ki fann espas dèyè a. Epi sa se rès mòtye ki te rete aprè yo te pran somèy sove. Sa se rès mòtye. Rès mòtye yo. Haïti, notre chère patrie, la seule qui portait le flambeau de l'espoir. Regardant ces images qui vieillissent, j'ai la nostalgie de ta splendide beauté. Ça me fait plonger dans le désespoir. Dire que tu fus le paradis sur terre, le centre de l'univers, ça ne suffirait pas. Tes plaines, tes rivières, tes arbres, tes montagnes, c'était la similitude des tableaux paysages de Maurice Emler. La question qu'on doit mettre en évidence, pourquoi toutes ces choses ont disparu? Anéantir, on ne doit pas faire tort à la nature. Ayiti p ap peri. Nou konn sa nou ye. English, Spanish, Italian. Yeah, we took it. We got some. Yeah, we got some. N ap jwe enèji gran zansèt nou yo. Tout sa gen kanon ladan l. On the front, yes, I know. Ou tou wè sa se yon chedèv, man. On n'a pas peur des boulettes françaises. Sa yo ankò, men. Epi tankou la a kote ou wè ki kraze a, se la Christophe te konn fè mès pou li menm avèk madanm li avèk pitit li le dimanch lè li pa nan palè San Sousi. Men aprè Christophe te fin mouri le 8 oktòb 1820, gen de Fransè ki te vin mande la dòmi la, ki te tonbe fouye la. Kisa yo t ap chèche, se te lò avèk dyaman. Men rezon ki fè yo t ap chèche lò avèk dyaman la, se paske avan Christophe te mouri, Christophe te di yon pawòl devan yo. Christophe te di konsa, avan ke m mouri, m ap kite yon trezò pou pèp ayisyen. Men Fransè yo, yo te mal konprann bagay la, yo panse se yon trezò Christophe te kache nan espas sa. Poutan trezò a kisa l ye, se Sitadèl avèk Palè San Sousi ki trezò pèp ayisyen. Epi trezò a tounen byen a konesans. Wè sa m di w lan? Gade sa nou konstwi antan ke Ayisyen. E si n ap konpare de tan ansyen an avèk jodi an, se tankou se retrè n ap fè. Se regrese n ap regrese. Èske bwa sa yo orijinal? Yeah, tout bwa sa yo se orijinal. Tankou sa se charyo, yo mete kano yo pou lè y ap tire yo pou ba yo direksyon. Pou yo ka louvri kano a. Tankou sa yo se kano fransè yo ye. Tankou sou kano sa yo, w ap wè yo gen yon laten ki make Plume rousse nec impact. Sa se Leroy du Soleil ki di nou sa, se sèl mwen menm ki sanble avèk li. Nan kano sa ou jwenn mal e femèl. Mal e femèl? Yeah. Pòt sa se orijinal, sa la depi sou Kristòf. Tankou pòt sa lè yo te fin mete l nan espas sa la, kisa yo te eseye fè? Yo te eseye tire sou li pou yo wè si bal la ka travèse. Men bal la pa t travèse. Men se pa bal de nos jours non. Blende cheri. Ok. Sweet man. Tankou nan espas sa la ou ka remake gen 2 pouli. Se te yon pon a levi ki te genyen la. Depi yo woule pouli a, pon an ap leve. Moun ki kanpe la yo p ap gen espas pou yo travèse. Tankou la kote nou kanpe a, nou twouve nou anndan sitadèl la. Men a la minit ke nou fin janbe konsa, nou deyò sitadèl la. Nou pral wè pati kote esklav yo te konn dòmi an. Esklav yo pa t dòmi anndan sitadèl la, se deyò sitadèl yo te konn dòmi. Ka kanpe la sou pon an la, nou se pran foto pou nou. Lapli, paske alepòk pa te gen ni rivyè pou bwè, ni sous bwè, se avèk dlo lapli yo te fè tout sa yo te fè. Se pou yo ka itilize pou leve nan yo. Men se la esklav yo te abite nan espas sa. Sa k fè nou menm nou pa ka ale ladan l, se paske y ap fè restorasyon ladan l nan moman an. Pou moun ka al vizite, paske nan moman lite a te afekte l, gen wòch k ap tonbe ladan l, yo pa kite moun ale. Men aprè lè yo fin restore l, moun ap ka al vizite l nòmal. Yeah, sa li orijinal. Yeah, sa se orijinal. Monchè sa se orijinal. Sa yo la depi sou Kristòf. On est dans la porte de sortie de la citadelle et on sortira de tous nos maux parce que notre histoire est jalonnée de tristesse, de tout move bagay e m ap di se tout n'est pas perdu. Tout n'est pas perdu. Nou genyen pou nou solisyone sa antre nou pa nou menm. Solisyon an p ap soti de.